Mwen vin envite w fè yon ti analiz avèk pwòp tèt pa w. M ap swiv depi kèk tan e malerezman sa prale an ogmantan, sa ap anplifye. Depi kèk tan, ka swisid ogmante. Moun k ap fè depresyon ogmante. Mwen pa ka konnen poukisa moun ap fè depresyon otan. Mwen pa ka konnen poukisa moun dekouraje otan. Men sa mwen menm mwen konnen, e mwen konnen l apati de anpil echanj mwen gen avèk moun k ap chèche èd, lè yo pran konsyans, yo rantre nan yo menm, e sitou lè yo aksepte ke se paske yo pran anpil presyon nan men anviwònman yo, nan men sosyete yo, ki fè ke olye yo okipe tèt yo, yo plis okipe ki mesaj y ap voye bay antouraj yo, pou yo montre ke y ap fè siksè, pou yo montre ke tout bagay ap mache byen pou yo, pou yo montre ke yo tough, yo strong. Enben, toutotan ke se pou sosyete, se pou anviwònman w, tout efò w ap fè yo ye, ou ekspoze pou w toujou deprime, ou ekspoze pou tèt ou eklate yon lè, paske sosyete a se sèl sa l fè. Li mande w, li mande w, li mande w. Se vre ke sa bèl, e lè n ap poste yon seri de bèl imaj, n ap gradye, n ap marye, n ap fè yon seri de bagay kòmsi, ey, se pa tout moun ki ka fè l. Se trè byen, se bo. Men w konnen, si gen siksè san bonè, se travay an ven. Paske sa k pi enpòtan, se pa sa ou rive reyalize, se pa sèlman reyalizasyon yo ki ka konte, men se ki degre satisfaksyon ou genyen nan sa w ap fè a. Paske trè souvan, nou al an pwovens, epi nou wè yon ti lepè chita sou do din li, l ap fimen pip li, epi w santi l kontan. E lè w gade, kay li tankou yon ti ajoupa, li gen ti jaden l, men ki sa k rive? Li pran plezi nan sa l ap fè a. Èske sa vle di pou nou pa fè efò pou n gen gran mezon, pou n gen kòm mak machin, etsetera? Se pa sa. Nou fè chwa nou. Men sa m vle nou konprann, se enpòtans ke sa genyen pou nou pa kite se sosyete a k ap di n fò se nan tèl katye pou w rete, fò se tèl jan pou w abiye, fò se tèl jan pou w manje, fò se tèl nivo detid pou w genyen. Yo tout enpòtan. Men si w pa okipe kè w pou w kontan nan sa w ap fè a, pou w pran satisfaksyon ladan l, pou w rekonesan pou li, pou sa w ap fè a, lè w leve maten ou kontan paske ey m leve m pral akonpli yon lòt bagay ankò, enben w ap pèdi tan. E w ap deprime, e w ap chagren, ou p ap viv byen. Kòmanse aprann pran plezi nan sa w ap fè a. Rekonesan pou li, w ap wè diferans lan. Fè pou tèt pa w. Kontan pou tèt pa w. Pa paske sosyete a di w se konsa pou fè l.